Bonswa bèl demwazèl. Salut. So, ou konnen depi talè m ap pase nan zòn nan la, m ap gade w, men m te gen kèk jou m rive sou mwen, m pa t kapab. Sa k fè sa? So, m pa konn sa k fè sa, e timidite m, m pa konn sa k pase. Yon bèl fanm tankou w, yon ti jan pou m jere frechè a, m jere tout bagay pou m rive sou ou. M pa t vle parèt twò mal sou ou menm. Oh, m pa t konn ti gason te timid non. Non cheri, nou pa timid. N ap pase pandan n ap pale la menm, pale m de ou non. E kisa w vle konnen de mwen? Bon, m ta vle konnen plis bagay de ou, tankou n ap kòmanse avèk non, bagay sa yo. Ya, e non m se Jadissa. E ou menm? Jadissa? Waw. Konnen w gen yon bèl non menm jan avè w menm. Mèsi. Aprè sa, di m non, kote w abite nan zòn nan la menm? Mwen abite pi ba la. Sa k pase menm si m vire dèyè lakay mwen la, pa gen moun k ap koupe tèt mwen non. Non. Se yon bèl timoun tankou w ap mache nan lari an pou kò w la, ou pa gen moun nan kay? Non, ou konnen, m ap fè ti mache. Ya, m rete avèk manman m. Aprè de jodi a, m pa di lòt moun ou viv, w ap viv a manman w non. M pa vle vòlò nan men m. Èske m sot nan de pla men m la? Bon, m poko nan de pla men m, santi m nan de pla men m. Non, mwen m santi sa, paske yè mwen santi vag la, la m santi w nan de pla men m. Oh yeah. Oh, m di sa menm, bon jodi 25 desanm nan la, ou vrèman ready, papa. Mèsi. Bon, pase. Yo, m kontan rekonèt ou la, sa k pase, nou ka fè echanj nimewo a pou n te ka. Pou moman la, li pa posib. Poukisa w di sa menm? Non, paske premye fwa m wè w, m pa ka pataje telefòn mwen konsa. So, sa ka rive premye fwa an, men m gen lontan m ap veye w sou zòn nan. Nou ka fè sa pou n te ka kenbe kontak la, pou n te ka plis dyaloge, sa w panse? Non, li pa posib. Serye, sa w wè nan mwen la ou pa renmen la cheri? Petèt m twò lèd la? So, m pa di sa non, m pa di sa. Men, li pa posib. Ok, ok guys, bagay yo bon goumen, bagay yo bon raje, bagay yo plek, plek, plek. Ok, kijan w te wè nèg yo, kiyès ki rive sou ou pi byen, pi mòdòp, pi mandan raje? E. Youn nan yo. Men kiyès? Bon, m te ka di li fon ti pasab men m pa renmen jan li rive sou mwen. Ok, sa k pase menm? Poukisa w pa renmen jan l rive sou ou? Bon, e premyèman, e jan, tankou jan li mande m.